Soup joumou an Ayisyen, kèlkeswa kote li ye nan mond lan, toujou bwè chak premye janvye, gen yon orijin istorik, si n ka kwè Bayyinah Belot, edikatris la ki eksplike se madan Desalin, Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines, ki te kreye soup sa a, fè konnen tou, avan tout bagay, soup la se yon medikaman. Se yon moun ki swanye pa lè plant. Donk, sousi li se kijan n ap fè pou popilasyon an rete vivan. Paske nou fin pran endepandans, nèg, moun k ap defann esklavaj, kolonizasyon, eksetera, yo ban nou blokis, y ap fè tout sa yo konnen pou toufe peyi a, pou n pa ka fè okenn tranzaksyon ak pèsonn lòt. Donk, li menm, l ap chache ki kalite manje nou ka manje, menm si nou pa manje chak jou.